w ap soti kounya? Non, li poko ap soti non. Ok, men li pral vin la talè, men m pa konnen. Men li pral vin la wi baz. Men m ap kontwole m wè men, paske li di m l ap vini, m di li mèt vini, men vini m di l vini an. Se gade m ap gade. Wè se gade, gade m ap gade. Bonsoir. Kòman w bèl? M pa konn ki bò. Wè jodi a m mache kòrèk pou w pa fè m malonèt ankò lakay mwen. Rete pou mwen cheri. M pa di w gen pou wè jan mwen bon. Mesaj la pase kanmenm. Felisitasyon sè m. Mèsi. M pa vle pran malonèt ankò. Pa bliye telefòn nan nan men w. M pa vle pran malonèt ankò. M te pran. Bay telefòn nan. M konnen. Ou kòmanse konprann. W ap vini. Ou te byen apiye l ou menm. Mwen menm. Ay, djab sa, se pa konsa w al avè yo frè m. Bagay la di yo bèl wi frè, sa k pase? Mèsi. Pa pran malonèt ou a genlè. Bon sa, sa k fèt? Respè byen dò. Wi cheri, ou te di w bezwen men gad jan w bèl, sa k pase? Ahan, gad jan m bèl. Malonèt w ap fè m ye. Cheri, chèn sa pa mwen k t achte l non. Ok. Ban m di w, e pou sa m vini menm. M vini pou lòt bagay la tou men e pou sa m vini menm. Ou sonje jou m te vin la ou te fè m malonèt la? Ah cheri, pa di bagay sa. Ah, ou mèt di ou te fè m malonèt la. Ebyen nan jou sa lè m ap retounen. Si m pa t fè l ou pa t ap. M pa vle pran lòt malonèt ankò. Lè m ap retounen nan jou sa bebe. Ou sonje riyèl anba a. Kote nou renmen pase a? Ya, pi ba la. Ya. Mwen rankontre yon demwazèl ki chita atè a. Ok. Kounye a, sûrement li enfekte jan m wè l ap fè an. Kòmsi li santi l pa byen, m wè l ap touse, l ap di, l ap fè m konsa, l ap fè m konsa pou m pa avanse sou li. Ou konprann, l ap pwoteje m tou paske m pa kache de di w babe, m kanpe, m fè apèl, m rele anbilans pou yo ka vin pran l. Paske sèlman sa m te ka ede l. Sèlman nan sans sa m te ka ede l paske jan m wè l la li enfekte. Demwazèl nan lari an epi l ap plede touse. Sûrement li enfekte, silvouplè. Nou nan katye 3, kasa nimewo 2. Ya, silvouplè, silvouplè. Ok, tann yon ti moman. Dakò. Ok, demwazèl, ou mèt rete, ou mèt rete la. M gentan rele anbilans pou ou, ok? Ou mèt rete la. Wè ba yo, ou te fache lè m t ap pale avè w la, wi. Aprezan, m te fache jan w te pale ansanm avè m nan, men m te vin pran konsyans. Imajine w, aprè m fin rankontre ti dam nan, lè m prale a, m ap reflechi, m di a, si m pa t pwoteje la, nenpòt bagay la, m te ka enfekte. Ya, men li menm tou, li se yon bon moun, paske gen moun ki kòmsi ki move moun, malgre ou pa t ap gen anyen tou paske ou te pwoteje, men li menm tou, li te ka kòmsi fè espre l al pale avè w. Depi lè m ap parèt la, cheri, depi lè m ap parèt la, li gentan fè m konsa, pou m pa avanse sou li. Kanmenm, se byen, men, se byen, men w byen bèl wi, sa k pase, cheri? Bon, ok, bon. Yo, men antre. Antre non. Ou p ap koupe l ou menm? Lave men nou, rete lakay. Ey, nou pap pran kowona, nou pap bay kowona. Si n pa bezwen, pa sòti. Pwoteje tèt nou, pwoteje fanmi nou, zanmi nou. Pa bliye, kowona pa yon jwèt, swiv tout konsiy otorite.